Diby pa tèlman jwe nan peyi an, men nou konnen Diby toujou jwe nan peyi nan Karayib la, e kòm Gwadloup, Matinik. E si gen pwogram ki andeyò de peyi a, ann bay afich yo, e dat yo, epi pou moun yo kapab swiv Diby tou sou rezo sosyo, kijan sa ye? Bon, avredi nou apèn lage demo a, jan w wè m di w la gen 4 mizik sou li. Kèlkeswa pwogram k ap fèt nan Kafou Fèy lan, m vle patisipe ak tout mesye, m ap pot mizik lan pou yo, se pa kòb yo oblije ap peye atis lan paske se lakou lakay mwen. Ou konprann? Donk pou sòti GBV, m byen di w, videyo Trip pa bò lakay lan, li dwe sòti avan 15 out, kote ap gen anpil bèl manman pentad, anpil moun k ap chwazi vini, k ap sot Kafou, moun Pènye, moun Petyonvil, tout Gresye, y ap vin patisipe avèk nou paske depi Lè videyo a fè n sonje tou pou n ka vini. Non, ou konnen Kòsmòs ou pa ka pa la, DJ L pa ka pa la, DJ Zotime pa ka pa la, paske se pou nou GBV ye. A nèg tou renmen moun tou, kite moun pou nèg yo. Non, a y ap jwenn manman pentad, ou konn sa. M renmen moun tou. Ok, donk pou byen di w tou. M son wè m son moun ki renmen moun. Lè m gen moun bò kote m renmen moun. A ou konnen w son lidè politik m ye, m renmen moun. Non, sa nou konn sa. N ap bezwen moun tou. E sa fè tou ou pral gade, ou pral tande nan mizik Tit pa bò lakay lan, w ap wè m ap fè apèl avèk Samba Zaro, Jean Raymond, DJ Roger, e Rasta Roger. Epi mwen fè yon inovasyon de yon melanj de jèn rap, de jèn Diedio pou m moutre yo avèk adilt, ni adilt, ni aje yo pa gon diferans. Bò lakay mwen Kafou Fèy, ri Koutad, N ap genyen tout moun nèt. Tout moun renmen moun. Pou n ap vann kilti. N ap vann kilti avèk GBV. Nan style Lakay. Ann kite nimewo kontak yo, epi apati de la moun yo kapab tande.